Kèt mesye, gade jan m fè on rèv mesye. Fè on rèv m pa ka konn sa l vle di, lakay mwen pa gen tchala. M pa janm konn fè rèv non menn. Epi pou rèv mwen fè a m pa ka konn sa l vle di e m jwe bòlèt e nan moman la mwen razè menn. M gen sèlman 25 goud nan pòch mwen. Oh! Shit, m konn sa m pral fè. Gon granmoun ki konn chita pi lwen an la, ban m tcheke pou mwen si m wè l. Ok. Lè m chita la, se li ki chita la, kounye a m ap fè on manje pou m rantre ankò. Kounye a lajelis paske fin pran m nèt. Mesye, ban m leve pou m ale bay manje pou m rantre. Oh! E granmoun nan? Shit! Jan m te gen bezwen l la. Oh! Granmoun! Kòman ye la? Ah, yon bagay mwen gen m te vin mande w la wi. Paske depi yè swa m fè on rèv men m t al travay men nèg pa ka rete si l pa fè anyen. Men m gen sèlman 25 goud nan men m la. So, lè w rete bourik kisa y bay? Mesye, m gen tout bagay sa yo nan tchala. M ap ba w sa sou 2 ti minit. Lè w reve bourik, bourik, lè w reve bourik ou mèt jwe 15 goud kouri, 10 goud galope. Mèsi byen papa. Ok, pa gen pwoblèm non pitan. Kenbe la ke pou genyen wi. Dakò. Machann, machann, ban m yon ti bòlèt m pa gentan bliye la. Ti boul w ap mete la? Monchè. Lè w reve bourik ou mèt jwe 15 goud kouri, 10 goud galope. 15 goud kouri, 10 goud galope. Men kaka.